Jodi a li genyen m avè l paske jan nou wè m, m renmen manje. E m se yon moun m ap gade sou Instagram ki fè bon manje. E sa m renmen an, kote yo toujou clean, fò m ba w kredi an. Paske gen fè manje a, manje a parèt clean, bagay yo bon. M te bezwen vin asiste pou m wè si se vre sa m ap wè a, paske fò w konprann lè yon moun konn fè manje, gou manje a, tout sa yo, m pral ban nou rezilta yo talè. But m ta renmen w pale m de kisa sa yo ye jodi a, kisa k la a? Ok, jodi a nou pral fè yon salad makawoni. Kisa k nan salad la? Se makawoni. Si w jwenn multicolore la, li pi bon. Li parèt bèl twòp, li yon ti jan. Li pi bèl. Flerime. Exactement. Maya, w ap tiye m. Non, ann ale. Ok. Nou gen yon ti Spam, moun pale spam mal anpil. Lakay mwen pèsonèlman, spam nan se yon bagay trè enpòtan. Yo te konn fè tout bagay avè l, sandwich, salad, tout bagay. So se konsa w sipoze koupe l menm, an ti kare, ti kare, ti kare. Ti kare, ti kare. Ok, ok. Epi, m gen peti pwa. Peti pwa, sa nou konn sa. M gen mayi. Epi m gon sòs spesyal mwen prepare paske se pa tout moun ki renmen mayonèz. Gen moun ki fè l yo met yon pakèt mayonèz ladan l. Men se pa tout moun ki renmen mayonèz. Alò m prepare yon sòs spesyal ki pa gen anpil, ki pa gen mayonèz ditou. Epi si w vle ou gen dwa ajoute mayonèz. Si w pa vle ou pa menm bezwen ajoute mayonèz. M ta renmen w eksplike m paske sa ap fè zye m byen la, m ta renmen, li sanble yon lèt, yon lèt, I don't know. Eksplike m kòman l fè parèt konsa. Kòmsi m wè ti piman ladan l, I don't know. Ok, sòs sa se sòs ki vrèman bon. Kòman w kòmanse, eksplike m depi kote w depoze chodyè a. Ok, m depoze chodyè a, m mete bè. Lè m fin met bè. Bè ti malis oubyen nenpòt? Bè maryaj. Ok. Lè m fin met bè kounye a, mwen mete piman dous, m met zonyon. Apre sa, m ajoute, m pa vle met farin paske m pa pral kwit li anba fou an. M ajoute yon ti cream cheese tou piti pou ba l epesè. Epi m mete lèt. Se konsa nou fè l. Apre sa, w kite l fè yon ti bouyi yon jan. Kite l fè yon ti bouyi, Pou konbyen tan? Konsome pou apeprè 5, 10 minit. Oh, li bouyi, li konsome. Kou w wè l gen bon valè l merite a, ou kite l. Ok. And sa se li. Apre sa, ou mete l nan bòl la. Apre sa, ou mete l nan bòl. Kounye a, Sa k nan sa a, envizib sa? Envizib sa. Paske m bay ladan, ladan. Son sèl. Oh, apa li bay, wi? Sa se l blan. Bezwen linèt, bezwen linèt. Ok, sa e sèl la. Sèl la blan. Bon, mwen te mete ti pwavron yo nan sa w rerache la ankò. Paske m pa, fò m mete yon ti pwavron ki tou kwi tou nan salad la pou ba l yon ti, lè w goute l, pou ka fè yon ti gou ladan l. Je me vois vague. Sa sa ye la li menm? Sa se piman pike. Ou pa oblije met piman pike a, men mwen menm mwen renmen l. Paske m manje anpil piman. Ok, si w pa manje piman, jis pa met sa. Sa pa enpòtan. Men mwen menm pou mwen l trè enpòtan. Ok. Ou gen dwa met pwav tou wi, men jodi a m pa gen pwav lakay mwen, nou p ap met pwav. Non, nou pa met pwav. Sa sa ye la? Sa se pèsi. Sa se yon ti pèsi m rache byen fen. Ban m di w, nan pèsi genlè gen de fòm. Gen youn m pa renmen sant lan. Non, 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 se cilantro w ap pale a. Sa se panyòl yo k manje l. Cilantro. Cilantro. Paske cilantro, m pa cilantro non. Paske mwen m pa vle cilantro a mwen. Men m pa t leve nan cilantro a, m pa vle cilantro a. Non, non, pa leve ladan l. Se nan pèsi a w leve. Lè w al nan makèt la, fò w pran prekosyon. Pa pran sa k make cilantro a. Cilantro a gon sant. Lè fini fèy la yon jan blaze. Ok, cilantro. Non. Pèsi, se pa cilantro, ok? Pèsi. Sa se pèsi. And sa? Sa se zonyon. Mayonèz la tou. Rache zonyon an sanble yon lòt bagay. Gen de zonyon, jis sa m di w, bagay yo bèl. Gen lè pou konn fè manje tou, fò w gen bòl lakay ou. E pa nenpòt nan menm sa w sot fè lòt la, ou konprann? Fò w gen plizyè ti bòl. Èske w konprann? Fò w gen bèl bòl. E fò w renmen lavi sòs sinon cheri, ou p ap ka fè manje. Sa sa ye la li menm? Sa se yon ti mayonèz. Si w vle mete l. Mayonèz la pa obligatwa. Paske gen moun ki pa renmen l, ou gen sòs la. Si w vle w ajoute mayonèz la, si w pa vle w pa ajoute l. Epi sa se moutad. Mwen menm mwen renmen gou moutad. Paske l ba bagay la yon sòt de gou espesyal. Se sa fè mwen renmen ajoute l. Men ou pa oblije ajoute l si w pa renmen moutad. Gen anpil moun ki pa renmen moutad. Mwen renmen sa anpil. Epi se tou. E bòl sa? Bòl sa e pou n melanje tout bagay yo. Sa vle di yon moun pou ap fè manje lakay ou bezwen bòl nan lavi wi. Anpil bòl. An, mwen renmen sa. Anpil bòl. Sa m pral mete anvan lè w pral kòmanse la. Ok, men m pral ba w bòl la la. Sa m ap di. Sa e bòl pa m nan pou li. Premyèman, n ap ajoute makawoni an. M pral ajoute makawoni an pou ou. Aprè sa, m ap kite w ajoute tout rès bagay yo. Ok. Ay! A kilè manje a? Talè? Talè. Paske pati sa m ap tann. Nou pral manje. Pati sa m ap tann la. Ok. Ebyen fò ajoute bagay ou pa ka bwase si w pa ajoute. Kisa m met la pitit ede m Simply ede m. Mwen renmen fè l bèl anvan m mete yo. So mwen renmen met ti pwa an sou yon kote. E vre konsa la? Oops. Ok, kounye a m mete spam nan. Oops, bon m lage l anba. M mete spam nan yon kote. M met mayi a yon kote. Wè jan m ap fè bagay la byen. M met tout epis yo yon kote. Kounye a l vin parèt bèl. Wi, li joli. Li joli. Epi w ajoute. Sa nan men ni. Mwen m fin fè l la. Men. Kilè manje a? Talè. Oh, talè konsa. W ajoute piman. Men, èske nou wè sa m fè an? E paske lakay mwen l vini. Bon, eksplike nou. M te gentan m bouyi makawoni m nan. Èske nou wè m byen? Mwen pran, mwen mete pwavon. Alò, m eseye serye. M mete peti pwa, peti mayi, paske lakay mwen m granmoun fè manje m vle. Apre sa, ede m. Spam. Ok, spam nan e mwen krache la menm, de menm. E men li sali, apre sa zonyon w mete l, m met, lè konsa m mete l nan bòl sa pou l ka bèl. But pa bliye makawoni an k anba, paske makawoni k lavi m, e li m met anba. E kounye a. Mwen ajoute sòs la. Ou wè bagay sa yo lè mwen ap lage sou, e sak fè pou moun yo al swiv ou sou paj la. Ou wè lè w ap lage bagay sa menm mouri nèt. Yon moun ki grangou pa ka al sou kèt sa bèl. Ay. Ok, kite l konsa. Wi. Non, kounye a fò bwase l, fò kite l konsa. E sa m ap di, e sou plan m ap pran, m ap wè si w konn fè manje. E sou plan m ap pran. Di m kòman m vire l la pou nou. Ale, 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 pa bezwen pè. Menm on kou vire, menm on kou vire fò ta ban. Manyen l fò. Ou mèt manyen l fò, l p ap kraze. M ap vire l tankou mòtye. E blòk w ap fè. Wi, m ap fè blòk la anndan vant mwen pase. Ok. Kounye a, si w vle, ou ajoute yon ti mayonèz. Si w vle. Si w vle. Wow, j'aime ma vie. Ou ajoute yon ti piman pike, si w vle. Tout sa yo se volontè. Wi, si w vle toujou. Sèl la, goute l pou wè si l manke sèl. Si w panse l manke sèl, m pral goute li. Ou mèt goute l. Oh, m pa genlè fè manje a. E sa k fèt ou wè jan m di w la anvan l kòmanse, men lave ak klowòks pou konnen. Fò m clean, paske si m te ti zong ou m bay, m pran, m pa manje. Ou l manke? Li manke yon ti sèl, bon, m ajoute sèl. W al ajoute toujou non? W ajoute sèl? M ajoute sèl epi bon. Kounye a m pral met yon ti moutad ki toujou opsyonèl. Ou pa oblije met, si w pa renmen moutad, pa met moutad. Mwen, mwen renmen. Ok. Sa nou mete li pou nou mete. Melanje. Wi, je me mélange. Men ni cheri m. Simply Haitian, men ni cheri m. Moun tankou ou konn w ap ede anpil moun pa pèdi nèg yo la tou. Yo konn fè anyen? Genlè panse bouyi Instagram a Facebook. Men ni cheri m. Wi wi. Manje a kounya? Wi, nou prèske prè. Kounya fò kontinye. Oh, bay toujou. Fò Fò gen bon pwen tou. Fò gen bon pwen. E vire mwen kòman w vire. Paske m vle wè jan w vire. Paske m wè w pè l. Ah, ou vire li? Ou pa bezwen pè li. E konsa m aprann. Ou pa vin pran pòz la kòmsi ou bay. Kòman m aprann ou vire? E ou te montre m li. Wi. Ay yo bèl vre wi. Genlè fè yo ta pran ti makaroni koulè yo paske li met on. Koulè a pi bèl. Li fè zye m byen, m santi l pral fè vant mwen byen. Makaroni koulè a e li menm ki bèl. Alò, epi. E asyèt pou manje yo. E pati sa pi enpòtan. Fò n separe manje a. Kòm nou ka wè l byen. Bon. Bèl asyèt sou bèl asyèt. Bèl asyèt sou bèl asyèt cheri. Si w poko prè pou lave veso pou w ka fè manje. Pa annik bouyi diri blan. Pa isi a, pa isi a. Ay ti plat sa e pou banm goute apre sa na manje apre videyo a. Ay, j'aime ma vie. Lè w fin mete plat ou konsa, ou byen ranje plat ou. Wi. Pa gen ti plat bay yo konn met tou gou al lakay yo. Epi, m pral pran yon ti epi, yon ti pèsi pou met sou tèt li pou fè l bèl. Wi, m renmen joli a. Ay yo vrèman bèl. Mwen òganize ti bòl, ti bòl. Gen lè mwen fòm ta gen ti bòl m tou make piman dous sou li pou m ka konnen. E konsa yo konn fè yo? Vwala, madam. Sa, e li, e sa k rele parodi a? Sa se pèsi. Oh, wi, men pèsi. M dakò avè w. Pa, sa pa parodi, non? Se pa cilantro. Kòman w rele cilantro? Se pa cilantro. Se pa cilantro, m pa renmen se pa cilantro a menm. Bagay sa gon sant. M vrèman pa renmen l. But pèsi a se li m vle. But, wow. But, sa w ap fè la, jan m di w la, m vrèman renmen l. Bagay yo clean. Sa fò m di w l. Paske si l pa t clean, m t ap di w, m t ap fè moun yo sin m konprann. M renmen jan w òganize. Non, m ta, moun yo konnen. Moun yo konnen m, yo wè m la, yo konnen m. M renmen jan, but ki lòt bagay kòmsi lè moun yo, paske anpil moun la pral sou paj YouTube yo, yo pral aprann fè manje, yo pral wè mèvèy, e sa m di w. But sa m vle konnen, kisa ankò gen sou paj yo moun yo kòmsi pral. M gen tout bagay sou tab la, m gen sou paj la. M gen diri kole, m gen makaroni o graten. Diri m yo pa vle bay, di, m konn fè diri yo, but yo gon mòd yo marasa. Mwen m vle yo pou lenmi, paske m pa renmen lè yo yon jan. Yo byen grennen. Je me grenage. Bon m pale w. Kòman pou ou fè tout sa yo? Wi. Men diri an, bon, tout ayisyen gen pwoblèm a diri. Diri a gen yon pousantaj dlo, yon pousantaj diri pou mete. Epi dife a se yon pwoblèm tou. Ou gen dwa, si w mete dlo a epi w mete dife, ou mete diri a epi ou mete dife an twò wo, diri a p ap byen kuit. Se pa m yo, men diri m yo de yo sot pale a, kontinye. Men, sa m ta konseye nou, si w mete 2 tas diri, ou mete 3 tas dlo. Epi, ou mete dife a a mwayèn. Ou pa mete dife a twò wo. Epi kite diri a kuit, diri a byen grennen, byen bèl. Men si w met twòp dlo, gon pakèt moun ki mete 2 tas diri, 2 tas dlo, diri a vin twò pat. Ou konn kòman m pral di w nan YouTube la la ou pral refè yon videyo kantite dlo pou mete. Fè yon kou dlo anvan. Oh, paske mwen fè kou dlo a. M poko gen kou dlo a. Non, bon pawòl wi. M pa konn ki kantite dlo. Gen de lè m ap fè mayi moulen. Mayi moulen an, li ta bon. Paske mayi moulen an li menm, lè si w fè l la bon, sa vle di mayi moulen an pa ban m pwoblèm, mwen k ap ba mayi moulen an pwoblèm. Sa vle di mayi moulen an, m met dlo e kòmsi m pa konnen mayi moulen an rete jan m t achte l la. M ap pran swen w Maya, m ap take care w, okipe w. Ou konn, ban m di w ki kou pou fè mwen, paske e kou prive, m ap peye pou kou prive m paske fò gen kou a. Mayi moulen, m vle met tomat, m vle met aransò. Di m ki kantite dlo pou m met pou tout pati sa yo, ki kantite dlo pou aransò a. M pral fè videyo sa pou ou spesyalman Maya. Paske fò m marye, fò m kwit manje. E jan de bagay sa yo pou montre m fè. Lè m fin avè w Maya, w ap bon a marye. E vre, ti vyann yo mò gon jan. Ki manje a pran ankò sou paj ou a lè yo monte? M pran ti vyann kabrit fri. Trè bon. Ou gon ti griyo. Ou konn vyann kabrit la se yon gou a son lòt. Èske w montre jan yo te an? Montre, kòman pou netwaye? Fò w wè m sou maryaj ou ye, maryaj la poko vle pran m wi. Vyann kabrit son moun ki pa kite tout moun fè l. Vyann kabrit pa kite tout moun fè l. Gon vyann mwen yo konn met kleren ladan l. Se vyann kabrit la. Si w pa gen fanm sou ou, pa ka fè vyann kabrit. M ap tou pran bag la. M di w m anvi marye, but m ap chèche konkou. M ap chèche konkou deyò a la. Ou konprann sa m di w la? So, gon jan m wè w fè yo pa et jòn. Èske se moutab la w met ladan oubyen byen fri yo fri konsa? Non, byen fri. E ou pa kite l fri twòp non. Men sa m di w. Si w kite l fri twòp, l ap twò sèk. Bon m tou di w ki klas m bezwen. M bezwen yon klas dlo, ki kantite dlo pou m mete lè fini pou fri a tou. M bezwen w ban m yon klas fou, pou m konn ki volim, yon klas volim. Se la m bezwen kòmanse paske m pa konn anyen. M ap ba w tout klas yo. Ay. De la tête aux pieds. Ay. M ap tann ou ban m bagay m manje. Sa pase m konnen. Kot fouchèt mwen an? Paske m anvi manje lontan la wi. Men fouchèt ou Maya. Goute. Di m sa w panse. Va ou non, m ap bay fè manje pou mwen anndan. Mwen ka fè l paske m pa m pa m pa fè. Bon wi. Sa e bon ti manje. M gen pwoblèm bouyi tou. Si bouyi li pap gen gou sa. Pa m yon ti jan twò rilaks, yo twò kraze. Fò bouyi l al dente. Al dente? E sa m wè. M manke bagay fò m bouyi dlo al dente, pa vre? Pasta ak al dente a, e pa dlo a. Al dente? Sorry. Manje a vrèman bon, m pap ban nou manti. J'aime ma vie. So, ki konsèy ou ta gen pou moun yo la kòmsi ki ta renmen konn fè manje? Anpil moun pa konn fè manje. Annik ale nan YouTube mwen an, youtube.com/simplyhaitian. But yo pral follow la tou, you know. Epi, defwa nan Instagram, w ap jwenn link YouTube la. Nan lè a. Al follow nan Instagram, w ap konn fè manje. Tout bagay byen pwòp. Jan Maya di nou an, bagay yo pwòp. Bagay yo bèl. Ki sa m renmen kòmsi inisyativ sa, jan w ap aprann moun yo fè manje. And, franchman, w ap fè sa pa amou, paske lè w ap fè yon bagay pou Ayisyen konsa, sitou lè w ap fè l an kreyòl, sitou sou YouTube, e pa kòmsi se yon lajan w fè pati sa, w fè l pa amou. Ditou. E sa m di w, se yon bagay w ap fè pa amou. But ki plan w gen nan fiti, kòmsi ki sa, tout sa yo ap mennen. Ou konprann sa m vle di w la? N ap gade. N ap gade pou nou wè kote n ap rive pi devan. An atandan, nou ta renmen moun gade videyo yo, sipòte yo, pou si nou wè Pataje yo. Pataje yo, pou si nou wè lòt inisyativ pou l ka mache. Ok. But si w ta gen youn ki pral mache, ki sa w ta vle li ye? Paske msye m t ap pale avè w, m di w m ta swete w gen yon restoran, ou di m, nah, sa vle di sa mwen pa sa, but sa vle di m gentan wè se yon bagay w ap fè for fun, ou just renmen fè manje, e w fè yo It's my prayer. Fè manje an se meditasyon m ye, se priyè m. I love cooking. Jan m renmen priye, Letènèl. Jan m renmen priye. Mwen di w pa renmen priye. Si w te renmen priye, ou t ap tou al avè m la. That's how I pray. Donk, yo chip priye tou. Èske w konprann la? Ou ka toujou chip li ba w adrès, men w chip priye a ban mwen. M p ap ba w manti, m te kontan la avè w jodi a. M vrèman apresye sa. M enjoy bagay yo. Sa vle di sa m wè sou Instagram e li m wè la. Se sa menm. M vrèman renmen manje yo. M pa ka tann pou m tounen manje ankò. E m swete m vin manje la chak mwa. E m ap priye, m ap priye sou sa tou. M ap priye sou li. N ap priye sou sa. N ap priye sou sa. Paske m renmen jan de priyè sa yo. M anvi priye. M anvi priye chak jou. Ou fè m anvi priye chak jou avè w, ou konprann? So moun yo jan nou a toujou al priye sou paj li a paske se pou sa l la, ou konprann? Simply Haitian tout kote. Ou gen Facebook tou? M gen Facebook, m gen YouTube. Sa vle di depi w fin follow l la, ou wè jan non an ye, se konsa l ye tout kote. Simply Haitian, tout kote. Sa m toujou di Ayisyen, yo pa tann kòmsi se lè ou wè yo kòmsi rive gwo kote a pou ap di, oh sa Ayisyèn li ye m te konn wè l. Non, non. Se nou menm ki pou pouse l. Ou konprann sa m di? Se nou ki pou pataje afè l pou l rive lwen. Yo tann e lè w toujou rive anlè a pou y ap konnen y ap chèche w. E lè sa w oblije, ou pa konnen yo vre, bon ou pa t wè yo. Si nou pa vle kòmsi rete konsa pou yo pa t janm konnen nou, se pandan kounye a pou nou sipòte l. Ou konprann sa m di w lan? L ap fè l, sipòte l, pataje afè l yo and m pa ka nan manje devan nou, konprann sa m di w lan, m pa ka fè sa prezans nou paske nou gran, m gentan santi w grangou, m santi w grangou, m pa ka pral wè w kite bouch mwen k ap mache konsa, Bondye beni w m renmen w anpil but kòman w te santi m la avè w jodi a? M vrèman apresye sa. I love it. Thank you, m ka wè sa. M vrèman apresye w tou. Bon, jan m di w la m anvi priye chak jou. N ap priye. Depi m ap fè manje chak jou, m ap panse a ou. Ok, boubou, I love you. That's how I pray. So, m ap priye pou ou. So, si w gon dènye mo ou pral di moun yo la, kisa l ap ye? Ale nan YouTube mwen an, subscribe to my YouTube channel. Se sèl fason sa nou ka ede m vrèman pou fè m kontinye avanse. Mèsi. Bye bye.